ke y ap koute nou atravè lemond. Mwen ap fè yon ti pale jodi an, apre kèlke mwa ke nou te viktim Kovid 19 la, ki ap fè raj, pandemi k ap fè raj nan mond lan. Jan tout moun konnen l, mwen fè yon remak apre anpil, anpil rechèch mwen fè, apre anpil tan mwen pran pou m swiv aktyalite kit nasyonal, entènasyonal, mwen panse l te nesesè jodi a pou m fè yon ti pale e temwaye sa mwen viv, kòman mwen viv li nan epòk ki fè 9 jou nan lopital Dèlma 2 a, lopital mantal ayisyen. E li enpòtan ke moun konprann kisa maladi an ye, kiyès ki ladan l. Remak ke m fè se ke depi maladi an vini, menm ak granmè, gen yon pratik ke nou trete, m pa konn ki kote, kote ke n ap tiye moun sou Facebook. E tou, nou pa konprann kisa ki yon pandemi. Yon pandemi se yon maladi ki touche moun nan tout kouch sosyal, nan tout mond lan. Sa vle di ke pandan m t ap fè rechèch, pandan m t ap swiv, mwen wè ke mwen viv avèk anpil doulè. Lè m te nan lopital la, malgre mwen te genyen premye faz Kovid 19 la. Mwen te sòti Okay, mwen monte Pòtoprens an desanm, fèt fen dane. Avan ke m rive, depi le 4, 5 mwen gen lafyèv, mwen gen grip. M pa t janm konn sa m te gen. Paske o nivo travay mwen, nan pratik mwen, depi maladi an, yo te di l an Ayiti, li te kòmanse ap fè raj nan peyi Amerik Latin yo sitou, kote nou gen anpil fanmi nou ki te enfekte, mwen te pran dispozisyon pou m fè de seyans de travay nan travay mwen, kote m te ye, e tou m te fè nan òganizasyon ke m te ye, ke m travay o nivo resipròk. Nou te montre moun yo kòman pou yo lave men yo, epi tou nou te mande moun yo mete pote kach ne. Ok? Nou te mande moun yo pote kach. Bien. Vwala ke se vrè ke lè w ap pale de Kovid 19, nou ka di nou manke yon kanpay de sansibilizasyon. Men m vin remake ke moun yo pran l kòm yon jouman. Yo mal entèprete. E nan dènye faz maladi a, alò nan dezyèm vag lan ki rive nan peyi an, gen anpil moun ki touche. Men m ka di mwen pèsonèlman, m te pran swen nan lopital Dèlma 2 an. Se vre alepòk ke m t ap pran swen an, pa t gen vomisman nan maladi an, pa t genyen dyare. Mwen konnen sa, dezyèm vag la pi vyolan. Men tou, pa t genyen ensekirite a pa t pouse konsa. Mwen te vle fè yon ti pale de lopital la, lopital Dèlma 2 a, ki gen de pwofesyonèl, li genyen, li gen, sa vle di ke lopital la ekipe pou l bay swen. M ka di sou plan fizik, sa vle di ke lè w ap pale de resous imèn, medsen, enfimyè, se nan lopital la yo te fè, yo te fè yon premye tès, yon tès ki pozitif a kovid nan lopital Petyonvil. Men se nan lopital la yo refè tès pou mwen, yo fè tout radyograf san, yo vin konnen m anemi, tout sa ki pase yo, se medsen ayisyen avèk medsen kiben, enfimyè yo, pèsonèl de sante yo, moun ki nan laboratwa yo, tout se ayisyen ki t ap ban nou sèvis. Jodi a maladi a rive sou nou, e Okay. Jodi a m ap pale la, gen pwoblèm nan lopital sanatoryòm Okay la, paske yo pa ka jwenn, yo pa ka jwenn dizèl pou mete nan dèlko pou ba moun yo swen. Mwen sa m ta di ke mwen pa konnen ki kote, mwen pa konnen ki kote e mechanste sa sòti. Men wè de moun, anpil moun, gen direktè, gen kòlèg, ansyen kòlèg mwen, se de moun ke m konnen ki mouri nan covid. Men m konnen gen anpil lòt moun ki touche, ki mouri ke nou pa konnen, ki pa gen pou non. Men m wè gon pratik tiye moun yo sou Facebook. Fò n raple ke maladi an, li pa gen klas, li pa gen ras. Se pa vrè. Gen de moun ke ki koni e non yo sòti nan laprès. Men gen anpil moun k ap mouri. Anpil moun k ap mouri patou nan peyi a. Kit nan Latibonit, kit nan Gran Sid, kit Kafou, kit Pòtoprens. Mwen m te gen chans, Bondye fè m la ke m ka pale. Se pou sa m pale. M ap mande tout moun pou yo konprann, pou yo leve nivo a. Paske mwen lè m te malad, gen de moun ki te di m pa t malad. A, jodi a maladi a vin pi mechan. Maladi a vin avèk plis, gen plis, alò m pa t gen tout pwoblèm sa yo, m pa t gen pwoblèm vomisman, m pa t gen pwoblèm dyare. Jodi a nou wè moun yo pa ka respire. Men menm, apa ke m ap mande popilasyon an pou respekte moun ki mouri yo, moun ki malad yo, olye ke y ap tiye yo, se priye pou yo retounen a lavi. M ap mande Leta tou. Pa egzanp, yon moun tankou Esther, Florestal Alexis, se yon jèn ki leve, ki marye lan menm, ki fiyanse a Eddy, men konnen ki fè ti efò. M te wè sa yo te kòmanse di. E m remèsye kòporasyon laprès lan. Jodi an, mwen ap pale avèk otorite yo. Pou mwen, nou gen 2 lopital, 2 gran lopital k ap resevwa moun ki fè kovid 19. N ap pale de lopital Mirebalais, lopital inivèsitè de Mirebalais, e m ap pale tou de lopital Dèlma 2 nan Pòtoprens. Gen lopital Sanatorium Okay, yo di ki an difikilte. Men mwen menm antanke moun ki viktim, ki pase pa maladi an, m ap di nou ke, silvouplè, a otorite sanitè yo, a minis sante piblik lan, o minis prezidan an, nou ta mande ke pou ta amelyore lopital Dèlma 2 a, mwen konnen ki ekipe, ki bezwen, mwen konnen ki ekipe, men ki bezwen plis ankadreman pou yo ka bay sèvis. Malad yo, pa egzanp yon moun tankou Esther ke m konnen byen, kapitèn Léon, 2 moun, sa se 2 moun ke m konnen. Lè w malad lopital la ou pa resevwa vizit ni fanmi ni zanmi. Sa rann ou chagren. Erezman pou mwen, lè m te malad la pa t gen anpil moun konsa, m te jwenn ankadreman a medsen, enfimyè, pèsonèl de sante yo ki te la. Men m pa t janm te wè fanmi mwen. M pa t janm te tande zanmi m. E m te nan enkapasite e pou m te ekri anpil. Men m pa t kapab ekri, m pa t ka pale anpil nan telefòn. Sa se pèsonèl sante yo pou m ta konnen sou le plan psikolojik jan yo fè sa nan tout peyi mond lan, ki asistans yo ka bay malad yo pandan yo nan lopital la paske yo santi yo livre a yo menm. Tankou yon moun tankou Esther, se yon moun ke m konnen ki renmen afeksyon, ki ta renmen moun k ap di l w ap leve tètè. Li gentan mouri deja, men nou pa vle lòt moun mouri konsa. M panse gen moun ki mouri tou. Maladi a tiye yo, men chagren gen dwa tiye yo tou. Lòt aspè m te bezwen soulinye, se aspè popilasyon an ki ap pran plezi tiye moun depi gen kovid lan. Yo entèprete l nan fason pa yo pou yo tiye w avan ke w mouri. Mwen mande yo pou yo resezi yo. Mwen mande yo pou yo fè solidarite a moun yo. Moun ki konn priye pou priye. Moun tou ki kapab solidè. Se enpòtan ke nou chanje konpòteman nou nan peryòd pandemi sa a ki ap fè raj. Anpil lòt moun. M gen pwoblèm nan toulède pye m yo. Gen yon pye ki toujou anfle. Men chofè pitit mwen, sèvant mwen, te genyen l, yo pa gen anyen. Sa vle di yo te sipòte maladi a avèk, yo te gen plis, pa fòs non, yo te gen plis, antouka, nou konprann sa m vle di an, yo te sipòte l. Gen lòt moun ki arive pèdi lavi yo. Lòt moun sa yo, mwen pa bezwen konn apatènans ekonomik, sosyal e politik. Mwen konnen yo se moun, mwen dwe solidè avè yo. Mwen mande nou solidè avèk moun yo. Nou menm ki poko enfekte, ki poko gen maladi an, lave men nou, mete kach nen nou, pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou. Sispann endekse moun, joure moun pou apatènans yo, paske yo pran maladi an. E mwen ap fini pou m di nou, raple pou tout moun, nou klè sou sa, maladi pa tonbe sou pye bwa. Mèsi bokou.